Moun dèyè nèt yo fè yon ti bese m wè yon bagay. Moun nan direksyon baryè sa. Ah ok. M panse baryè a te fèmen. Lapè Bondye avè w. Se ouvè baryè a, si nèg Vitelòm ap fè dezòd pou yo ran. Menm jan lanmè a te ouvè, Farawon t antre a tout lame l la, kite Vitelòm antre a tout lame l, lè l antre pou l ba l salme. W ap swiv Epi Axel. Manyen moun bò kote w la, di ogmante lafwa w. Di ogmante lafwa w. Di ey, ou ka bay 1 milyon la. Ou bay li pou fè moun wè. Ou p ap jwenn anyen. Men si w bay pou la glwa de Dye, sa w bay la pa ka pèdi. Lapè Bondye avè w. M renmen yon demwazèl, men m gen yon jènjan k moute nan tèt mwen. Jènjan konn moute wi. Kot jènjan mennen m nan makèt. M gen sèlman 300 dola pou tout, pou tout, pou tout, pou tout byen m. Pate m ladann, koka m ladann, kamyonèt mwen ladann, anba dra m. M di anba dra manje wi mezanmi. Lapè Bondye avè w. M di demwazèl ann al nan makèt, nan One Stop, Dèlma 29, n ale. Mister Osly. Bagay potko chè, n achte, l achte, l achte. Lè n al peye, m tande 299 dola, nan kè m di m mouri Jezi. Nan kè m mwen di m mouri Je, m bay li. M rete yon adoken. Pandan m ap tann kamyonèt, epi gen yon demwazèl Pòdepè ki di, Mako, fè m kado yon adoken m peye machin. M ba li l, mwen di, cheri, nou pral apye. Mennaj fache. Men mwen Letènèl fè yon bagay mwen m pa t janm ret a moun nan vi m. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Li fache, fache, fache l. Sachèt mwen menm m devan l ret dèyè nèt. M pa di l anyen. M pa okipe l a fache l la. Lè m rive Kafou Ayewopò, m tande yon moun di, Frè Ma! Mister Osly. Lè m gade l fè m sa. Li desann vit la, li fè m sa. Lè m ale, li di, e pa w apye. Mwen di, gon lè pou sa. Epi l ban m yon anvlòp. Mwen fouye anvlòp mwen nan pòch mwen. Lè m rive Dèlma 3, lè m ouvè anvlòp la lakay demwazèl la, m jwenn 900 dola. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Mwen jwenn 900 dola, mwen kontan men m pral fè yon ti fache tou, paske pou wè griyen dan nan 900 dola m nan, e lè m te bay adoken an l te fa. Lapè Bondye avè w.